M pa wè Etazini pa egzanp, gen moun ki sou rezo sosyal la ki se gay, k ap joure moun, k ap di moun tout kalite betiz, k ap fè moun menas si w fè sesi, m ap fè sela. M pa wè gen moun k ap fè sa nan lòt nasyon yo. M pa wè sa. Non, m pa wè se sa moun y ap fè. Se sa k fè m di w m santi ke Ayisyen ki gay yo, yo kòmanse ap fè yon abi de pouvwa. E si m t ap gen yon bagay m t ap di nèg yo, m t ap di nèg yo, si ou nan kominote a, popilasyon an tolere w, li ba w respè, ou menm tou, ou dwe tolere l, ou dwe ba l respè. Abi de pouvwa a kòmanse fè gwo dega. Mwen sot di nou, lè ti kolòn aprè deklarasyon Macdi a, pa egzanp, se kankou nèg yo ap egzije pou yo respekte chwa yo, men yo pa respekte chwa lòt moun. Mwen di se tankou. Macdi pa zanmi m, m pa konn kisa misye fè, m pa ka rale pou li, m pa ka di men sa l fè, men sa l pa fè. Men mwen menm, m ap analize sa k ap pase sou rezo sosyal la pou m ka fè nou konprann de tanzantan. A, Macdi gen dwa l, li gen chwa l. Menm jan moun ki omo a, li gen dwa l, li gen chwa li. Si Macdi fè chwa l, li di mwen menm, se fanm mwen renmen, si w di ou menm se gason w renmen, paske Macdi di li renmen fanm, ou pa ka al asele li. Kounye a la, n ap poze tèt nou kesyon, ki tip de relasyon ke Macdi te devlope ansanm avèk ti kolòn pou imedyatman ke l fin fè yon deklarasyon konsa epi ti kolòn lage foto a? Otomatikman ke foto a viral, Macdi tou fè yon videyo pou l mande padon. Se sa m pa ka konprann wi nan dosye a. Macdi tou ale tou nan yon live ansanm avèk Ken Mendel, avèk Uncle Kendji, li mande padon ankò. Epi yon ti tan aprè, Ti Kolòn fè yon videyo pou l ap di poukisa n ap fè Macdi sa, m pa t lage foto a pou sesi, m pa t lage foto a pou sela. N ap fè nèg lan depresif, etc. Ti jan flou la. E m tèlman yon ti jan flou, mwen konn nan ki eta ke Macdi twouve l aprezan, paske petèt misye pa ka pran frap sa. Antank analis, mwen gen plis ipotèz ke m te ka rele wi. M te ka rale yon pakèt lòt ipotèz wi, mwen m p ap rale lòt ipotèz yo. Poukisa? Paske si m rale yo, se tankou mwen menm tou, nan analiz mwen an, m ka fè dega sou sitiyasyon ke Macdi twouve l la. Paske m ap gade yon videyo misye sòti, ou wè se yon nèg ki depresif, ou wè se yon nèg ki pran gwo frap, li pa t swete ke se konsa pou bagay la pase. Pour cela, m p ap kontinye. Autre chose. Si n ap gade, n ap wè m te kòmanse show a ansanm avèk yon mizik T-Vice. Gason makomè. Nèg T-Vice sa yo se 2 nèg, depi lè yo tou piti ki pran pozisyon yo nan domèn sa a. Yo pa bezwen vin fè yon entèvyou pou yo di w ki pozisyon yo. Men piblikman yo ba w pozisyon yo. Paske yo te fè yon mizik ki rele Gason Makomè pou yo tape Michel Martelly ki te toujou konn ap fè yon seri de jès pou montre ke se tankou se yon omo li ye antanke mizisyen. Sa vle di nèg yo pran pozisyon yo. M ap gade gon lòt foto ankò ki an sikilasyon sou rezo sosyal la ke Ti Kolòn pibliye kote li ansanm avèk Roberto. Pa bliye yè m te di nou, Ti Kolòn se te yon nèg ki te konn ap sipòte atis. M pa konn si misye se te yon, ki non misye te genyen? Èske misye te gen yon lebo oubyen èske misye t ap travay pou yon lebo? Misye sanble te konn ap kotwaye yon seri de atis ki gen talan pou pwopoze yo men kisa yo ka fè, men kisa yo ka fè, men ki pousantaj y ap jwenn, men etsetera. Sanble se yon wol konsa misye t ap jwe nan HMI. Lè w se yon moun konsa, ou enfliyan nan HMI la, ou gen posibilite pou gen relasyon avèk majorite moun k ap evre nan domèn nan. Lè m di relasyon, c'est une façon de parler, se pa relasyon kòmsi jan w wè nèg y ap pale a non. Bon, ann di, ban m di pou kotwaye, ban m itilize mo sa pito paske nou ka bay relasyon yon lòt konotasyon, men l byen itilize wi, li byen itilize nan kad dyalòg m ap fè a, men nou ka ba l yon lòt konotasyon ke m pa swete, ban m retire relasyon an, ban m itilize kotwaye pito. Misye, si se travay sa ke l t ap fè nan HMI, li gen chans pou l kotwaye la quasi totalité mizisyen oubyen moun ki ap evre nan domèn nan. On grenn foto pou misye fè ansanm avèk on moun, sa pa anyen. Menm mwen menm, misye te ka jwenn mwen, l fè on foto ansanm avè m. Li te ka jwenn on pwomotè, l fè on foto ansanm avè l. Li te ka jwenn on atis, li fè on foto ansanm avè l. Men kounye a, nan on kontèks konsa la, pou vin lage foto Macdi, gon lòt foto ankò k ap pibliye ant ou menm avèk Roberto. M ap mande èske Ti Kolòn reflechi sou dega ke l ap fè avèk foto sa yo l ap lage nan moman bagay sa ap pale konsa? Èske Ti Kolòn reflechi tou sou frajilite ki genyen nan dosye a? M pa vle nèg yo al jwe sou lefè ke yo ap viv Ozetazini pou yo ap fè on abi de pouvwa, paske yo konnen moun ki omoseksyèl la Etazini li trè pwoteje. Piga nou fè sa. Roberto dirèkteman ka chwazi pa aji. Men on nèg ki bati yon karyè nan tranp Roberto, misye trennen on pakèt moun dèyè l. Moun sa yo se fanatik. Ou ka rive on kote epi fanatik moun sa a, li pa gade w de yon bon èy paske l wè ou pran foto atis li a, w ap di sa w ap di a la. E sa fè m ap mande nèg yo fòk yo pridan, fòk yo pa fè abi de pouvwa sa a. Ok. M pa konn ki lyen nou te genyen ansanm avèk atis yo. Men mesye, si nou pwofite pou nou se sa n ap fè nan HMI la, bagay la ka difisil pou nou, anpil moun ka vin leve kont nou, yo pa sipòte nou ankò. Gade nou parèt nan sosyete a, kijan moun yo aksepte nou. Moun yo trè aksepte nou, nou parèt nou fè sa nou vle. Sa nou vle! Nou pa respekte prensip, nou pa respekte lalwa. Nou di sa nou vle. Men nou konnen gen peyi ki reji lwa pou nou, epi n ap fè abi de pouvwa sa, de pwoteksyon sa ke yo ban nou an. M swete ke nou konprann sa m di an mesye, pou nou jere sa, paske gen fanatik atis ki p ap aksepte non pou nou fè sa n ap fè a la. Si w al pran. Si w al pran foto Gracia Delva pou melanje l nan yon bagay konsa, fanatik Gracia p ap gade w konsa non. Si w al pran foto Roberto pou w mete l nan yon bagay konsa, fanatik moun sa yo e moun fou yo ye wi. Si w al pran yon foto yon nèg tankou Gazzman Couleur pou w mete l nan yon bagay konsa, menm si nèg lan, bon paske m pa konnen, m pa pral rale pou ankenn atis, menm si atis ke w pran foto l la te ka nan yon bagay konsa, fanatik lan gen dwa pa tolere w, l pa wè w menm jan an non. Mesye an nou eseye rilaks avèk bagay sa yo n ap fè a la a paske li gen frajilite ladan l. Epi lòt otre choz nou pa konnen mesye. Ou gen dwa se yon omo ou te gen relasyon avèk yon moun ki gen dwa pa menm omo. Ou gen dwa konvenk li l fè yon bagay konsa ansanm avè w oubyen ki omo anba chal. Lè w vin ap fè sa, w ap fè bagay sa, w ap mete nèg lan nan, w ap mete moun nan nan gwo depresyon paske gen de moun ki gen fanmi ki pa vle fanmi yo okouran de bagay sa. Ti mesye, e pa ti jwèt n ap jwe la a non.